Nan tout legliz k ap tande m. In all the churches listening to me. Se dimanch an tenis. It's a tennis shoe Sunday. Donk, sonje vin legliz an tenis. Come in sneakers on Sunday. Paske nou pral mache ansanm. We're gonna march together. Nou te di dimanch tou. We also said on Sunday, nou di konsa, dimanch, we said Sunday, ou kapab manje, manje avan w al nan mach la. Eat before you go to the march. Donk, se sa. Jeneralman, manje a 3 zè. Generally, we eat at 3 p.m. Dimanch, n ap ankouraje w manje avan midi. Sunday, we encourage you to eat before noon. Petèt ant 11 è e midi, manje avan midi. Before noon. Donk, pou ka asire w ke nou genyen fòs pou mach la. To be sure you have enough strength for the march. Donk, lendi, n a retounen nan orè nòmal. Monday, we'll go back to our eating regular schedule. Men asire w ke ou manje But be sure you eat avan mach la. Before going into the march. Si ou gen pwoblèm de sante, If you have health ou pa ka mache, issues and you can't march, donk, ou kapab jwenn nou dirèkteman nan plas la. Join us directly at the place. Donk, ankò, pou pa kapab afekte sante w, To not affect your health, paske nou vle pwoteje w because we'd like to protect you in that sense. Donk, nou raple ke mach sa, We also remind you that this march, se yon mach pasifik. It is a peaceful one. Se yon mach pasifik. It is a peaceful march. Ou remake nou pa menm di manifestasyon. You notice we didn't say manifestation. We're not protesting. Yon mach It is a march, pasifik peaceful ke n ap one fè. That we're doing. Donk, pou n fè vwa nou rezone To make our voices echo all over the world. Donk, n ap mande, silvouplè, I'm asking, please, dimanch, Sunday, les yeux du monde the eyes of the world pral sou nou menm. Will be upon us. Les yeux du monde. The eyes of the world. Dènye rapò yo te ban mwen, The last report I got, se 379 medya ke nou menm nou 369 media konte that we've ki counted repòte mach la. That will report on the march. Plis de 379 medya atravè lemond. More than 379 media all over the world. Tout kalite de moun pral gade nou. All sorts of people will look at us in all countries. Donk, nou se kretyen. We are believers. E nou sivilize. And we're civilized. Alelouya. Hallelujah. Donk, n ap mande tout moun, silvouplè, Everyone, please, nan kèlkeswa peyi dans le monde, whatever country in the world you're in, ou ye, that you are in, ann nou fè mach la pasifik. Let's make this march a peaceful one. Mach sa tou, This march as well, se pa mach pou ranvèse yon gouvènman. It's not to overthrow a government. Donk, se pa mach kote n pral rele aba entèl. It's not we're gonna say, "Go down, so and so." That's not the type of march we're doing. Se pa tip de mach sa ke n ap fè. N ap fè yon mach We're doing a march pou n fè vwa nou rezone, to make our voices heard, pou n atake de pwoblèm. To attack some problems. You hear what I'm saying? Èske n tande sa m ap di a? Se pa yon mach politik, It's not a political march. Se yon mach espirityèl. Èske w tande sa m ap di a la? You hear what I'm saying? Se pa yon mach politik, It is not a political se yon mach espirityèl. It is a spiritual march. Donk, ann nou asire nou nan sans sa. Let's make sure in that sense, which is good. Donk, ki byen. Pandan n ap mache, While we're marching, n ap priye, we're praying. N ap adore, We're worshiping, n ap priye, we're praying, n ap adore, we're worshiping, e lè n rive nou kanpe, and when we get to a stopping nan plas santral yo, in the central point, donk nou genyen de mesaj espesifik k ap delivre. We have specific messages being delivered. Hallelujah. Ok, kòm mwen di, As I said, Ozetazini, in the United States, n ap travay avèk diferan ajans. We're working with different agencies of security, k ap sekirize mach la. Giving us security. Sant lan pral la nan North Miami. The center will be here in North Miami, evidently. N ap travay avèk polis North Miami. We're working with the police of North Miami. N ap travay avèk polisye a County Miami-Dade. We're working with the county police officers in Miami-Dade. N ap travay avèk Homeland Security. We're also working with Homeland Security. N ap travay avèk FBI. We're working with FBI. Donk, n ap travay omwen avèk kat nivo de sekirite. Four levels of security at least. Pa menm kat nivo, non, senk nivo de sekirite. Or five levels of security. Apre sa tou, nou menm, And then we, antre nou menm, between us, pou mach la, for the march, nou gen apeprè 1000 volontè We have about ke nou 1,000 fòme volunteers jodi a, that we've trained ki pou today ede to be able to fòs help lapolis, etsetera, ki la, reinforce police pou nou there, kapab gen yon mach pasifik. to have a peaceful march. Alelouya. Hallelujah. Moun sa yo pral gen yon mayo ki diferan. Those people will wear a different Volontè ke nou genyen yo, t-shirts. The volunteers yo pral we gen have, mayo ki diferan. they will have a different N ap mande w t-shirt. tande volontè sa yo. Please listen to those volunteers. Ok, nou All ta right? prefere We would prefer ke lapolis that the police, jere moun ki ta gen entansyon Those who- enfiltre mach la. those who have Nou ta prefere ke intention lapolis, to FBI, Homeland Security, FBI jere and moun sa Homeland yo. to manage those Men who nou want to menm, infiltrate. But we Ann nou tande volontè pa nou Let's yo listen to our k ap ba nou volunteers who direksyon. will give us direction. Èske sa va? Is that all right? Donk, n ap mande atravè lemond We're fè sa. asking all over the An world to do Ayiti, that. nou In gen Haiti, lapolis nasyonal we have the National ke n ap Police in travay Haiti avè l, k ap who we're working jere, with. k ap jere sa. They're managing Donk, nan that. tout kote n ap mache yo, Wherever we're walking, nou an kontak avèk lapolis We're New in York, contact with New nou an York, kontak avèk NYPD. NYPD Donk, tout Blues. eta n ap mache yo, All the states nou that an we're kontak avèk marching, lapolis nan tout eta we're sa in yo. contact with the police in those states. Donk, n ap mande w, ann nou swiv enstriksyon. Please ask, Donk, ki ap enpòtan pou nou ka gon bèl mach pasifik. We're asking you to follow the Si instructions. ta Would be gen yon nice. pwoblèm avèk lapolis, Should we have a problem with the police? n ap mande w silvouplè, We're pa asking you, al mare please, goumen avèk lapolis. Do not confront the Trè police. enpòtan. That's very important. Pran non polisye a, Take the name of the police pran officer, foto polisye take a, the picture of the police officer, epi rapòte l ba nou menm. and give us that Donk, report. nou menm n ap kapab fè swivi. And we'll be able to do a Men follow-up. pa al nan goumen avèk lapolis, But don't get in fighting nan with the kèlkeswa police, eta dèzetazini ke whatever w the ye, states within the U.S. you're paske in, kòm nou di, because as we said, yon mach k ap fèt konsa, a march of this li type, atire atansyon tout ajans Ozetazini. It attracts all the attention Kòm of the mwen di, se agencies pa in the nou ki U.S. rele FBI, As I said, we're not se the ones who FBI contact ki the rele nou. FBI. They're the ones who Sa vle called di us. lè yon mach konsa ap fèt nan 50 eta nan peyi a. When a march is happening in 50 Sa vle states in di the tout country, ajans dèzetazini zye yo sou mach sa. all the agencies Donk of the nou mande w U.S., their eyes silvouplè, on us. We're asking, ann nou please, asire nou ke nou pa gen anyen ki a ale nan movèz direksyon. Let's be sure we're not Donk, doing ann anything nou that tande, goes against what we're doing. Les consignes. Let's listen to the instructions. Dènye bagay. Last thing. Dènye, donk, nou di se yon mach, We said peaceful march. It's a peaceful M vle march. ba nou yon update. I want to give you an update Pa rapò a Sendomeng. about Santo Pa Domingo, kont, Dominican ok, Republic. Nou konnen nou di konsa n ap fè mach la nan 58 peyi. You know we're doing the march Oubyen in 58 68 peyi. or 68 countries. E youn nan peyi sa yo, And one of those countries se te Sendomeng. is Dominican Republic. Men nou twouve nou nan difikilte pa rapò a Sendomeng. We find ourselves in a dilemma with Lè nou deside the fè mach la DR. Sendomeng, When we decided to do the march in nou DR, fè tout demach ke nou te sipoze fè we did all the steps necessary pou to nou do kapab gen tout otorizasyon pou mach la. to have all the authorization Donk, for dans the un march. premier temps, At first, nou te pale avèk ministère de l'Intérieur et de la Police. We spoke with the interior minister of the police Donk, nan Repiblik Dominikèn. in the Dominican Donk, yo Republic. te di nou, nou gen de papye ke nou bezwen They said we needed two pou nou ka documents mache. Nan lari Santo Domingo. To march in the streets of Nimewo Santo Domingo. 1, Number one, yo te di nou bezwen yon otorizasyon de la mairie. They said we need a Ok, mayoral fò majistra paper vil Sendomeng lan ba nou otorizasyon pou nou mache. For the mayor of the city of Ok, Santo Domingo to give dezyèm us the bagay yo te authorization to mande march. nou, Second thing they yo te asked di nou us, fò lapolis they said ki responsab sikilasyon avèk wout yo, who's responsible for ba the nou traffic otorizasyon, to give us paske nou pral authorization bloke wout yo. because we're gonna block Donk, nou fè traffic. demach sa yo, So we did all these e yo ba steps. nou toulède papye sa And they yo. gave us both Donk, petèt documents. nou kapab gade la, m pa konn si yo Perhaps. gen l sou ekran. I don't know if they have it on the screen. Ou kapab remake la. You could notice here, Premye otorizasyon w ap gade a la. The first authorization you're seeing here, Sa se otorizasyon ki sòti This nan one majistra. came from the mayor. Donk, si w remake la, w ap wè non legliz la la. You'll see the name of the Sa se church there. otorizasyon ki sòti nan biwo majistra. That's the authorization that came from the office of the mayor. Donk, kote yo ba nou otorizasyon pou nou mache. Where they gave us the authorization to march. Dezyèm papye ou pral gade a la, The second document you're seeing here, sa se lapolis, that's from the police, sikilasyon. The traffic. Donk, ki te gentan ba nou otorizasyon sa yo, w ap wè dat la yo ba nou otorizasyon pou nou mache. They give us the date of the march. Lè yo ba nou otorizasyon pou nou mache. And the time that they give us the authorization to march. Donk, sela vle di, di moman ke nou gen de otorizasyon sa yo, The moment that we have nou prè pou nou mache Sendomeng. We're ready to march in the DR. Santo Domingo. In Santo Domingo. Donk, nou asire nou de sa. We made sure of that. Yè, lè nou fin gen otorizasyon yo, yè maten, Yesterday morning, after having the authorization, nou fè yon konferans de près. We had a press conference. E rezon ki te fè nou te fè yon konferans de près, The reason why we had the press if you have some of the pictures, rezon ki te fè nou fè yon konferans de près The reason why we had the press conference sou Santo Domingo, on Santo Domingo, se paske nou pa t vle mete dè milye d Ayisyen nan lari. We didn't want to push a lot of Haitians in the streets, Epi yo pa konnen poukisa n ap mache, and they didn't know why we're marching, e soudènman yo panike. And suddenly they'd be Donk nou te twouve l te pli saj So we find it was ke nou fè yon konferans de près to do a press conference, e nou anonse and we popilasyon an announce to the ke Ayisyen pral sòti that the Haitian pou yo kapab fè yon mach, to do a march, e men pou ki rezon n ap mache, and here's the reason why se pou nou alète, is to alert se pou nou alète kominote entènasyonal la, the international community, ok, pa rapò a, pou nou alète kominote entènasyonal la pou ede nan sitiyasyon Ayiti a. To alert the international community to help in the Haitian situation. Yesterday, after we did the interview, nou fin fè konferans de près la, li fè la une de l'actualité. It was one of the reality. Dans tous les journaux dominicains. And all of the journals, the newspapers, e tout les grands médias dominicains te kouvri l. And the media outlets in the DR Donk, si n al sou paj Facebook nou an, n ap jwenn tout, n ap jwenn tout kouvèti medyatik yo. Si w al sou Shekinah.fm, w ap jwenn tout. If you go to Shekinah.fm, you'll find it all. Donk, aparaman, Apparently, piske bagay la fè anpil bri nan peyi a, it's made a lot of noise in the country. Gen kèk sektè ki mal alèz avè l. Some sectors were not too comfortable with it. Donk, yo kontakte gouvènman an. They contacted their government. E ane sa a, And this year, bon, m pa konn si ane sa a, men eleksyon pral vini election is about to come pretty soon. Donk, pou yon rezon pou yon lòt, For whatever reason, gouvènman deside retire the government decided to otorizasyon ke yo te ba nou an. retract the authorization they had given us. Donk, jodi a la, nou resevwa de lèt So today we received two letters de la part de gouvènman dominiken an. From the Dominican Republic's Si w remake premye lèt la, li date du 7 is dated juillet 2023. July 7th, 2023. Ou wè, tit la se révocation, It's called révocation de permiso. of permit. Cela veut dire révocation pèmi ke yo te bay la. They revoked the permit they had given us. Donk, ofis majistra revoke l. The mayor's office revoked it. Apre sa, the next one. Donk, nou jwenn ke lapolis egalman revoke otorizasyon ke yo te bay la. The authorization they'd given us. Donk, se byen malere, Well, it's very paske nan 68 peyi nou planifye pou nou mache dans le monde. Because of the 68 countries Donk, nou genyen youn ki deside retire kò yo. Decided to retract. Donk, m ka konprann sa se sitou yon desizyon politik. Yo vle fè l parèt pou yon desizyon jiridik. They want to make it look legal. Kote yo di konsa ke etranje pa gen dwa mache. Where they say foreigners can't march in their country. Men selon sa m aprann, gen lòt nasyon ki fè mach Repiblik Dominikèn deja, kòm lè Venezuelyen, yo pa ba yo pwoblèm. The Venezuelans, they didn't give any problem. But if you're Haitian, they cause a problem. Donk nou rann nou kont sa se yon desizyon politik ke l ye. We realize this was political decision. Ke nou respekte. That we respect. Donk aprèmidi a nou fè yon konferans de près This afternoon we had a press conference with the Dominican Republic press to say, e, ekoute, si yo deside repran pèmisyon an, if they decide to otorizasyon pou yo bay la, the authorization they've given us, we respect nou respekte desizyon yo. Their decision. Ah, donk sa montre w ke w pa lakay ou. It shows you that you're not home yet. Rezon de plis pou mach sa fèt. More reason why we should march. Rezon de plis pou nou gon Ayiti. More reason why we should have a Haiti that belongs to us. Rezon de plis. More reason why. Pou nou rive nan yon pozisyon. For us to get to a position. Ke nou gen dwa ale nan lòt peyi, men nou pa bezwen lòt peyi. But we don't need the other country. Fò Bondye mete nou nan pozisyon sa. May God put us in that level. Se sa k fè m toujou ap di sa, tout Ayisyen, I've always told this to all Haitians. Ou bezwen konnen, You need to know, ke w te fèt Ozetazini, whether you were born in the US, ou te fèt an Frans, you were born in ou te fèt o Kanada, or in Canada, ou te fèt an Espay, or born in Spain, ou bezwen konnen you need to know ke Ayiti se peyi w. that Haiti is your country, Kèlkeswa lang ou pale, whatever language you speak, e kèlkeswa kote ou fèt. And wherever you were born. Les Juifs, The Jews, yo mèt tout kote atravè lemond. They could be anywhere all over the world. Yo mèt pale tout lang. They could speak all sorts of languages. Men yo make sure yo konnen Izrayèl. se pou yo. They make sure that Israel belongs to them. Jou yo ta gen nenpòt pwoblèm an Almay, Ozetazini, e an Frans, o Kanada, yo gon kote yo ka ale. E nou menm antank Ayisyen, menm si nou deside fè tout vi nou deyò, menm si nou mouri deyò, men fò n gen nan lespri nou, si ta gon pwoblèm, gon kote nou ka ale. Se sa k fè fò n bati peyi Dayiti. Leve men w anlè, di glwa. Ok. Pou zanmi ki Sendomeng yo, e tout lòt peyi ki pa ka mache fizikman, pou yon rezon oubyen yon lòt, nou vle fè w konnen nou gon altènativ pou ou menm. Nou pral mache an liy. Ok. Donk, gon bagay yo rele march online. Donk, glwa a Dye pou sa. Donk, moun ki pa ka mache fizikman, nou pral mache an liy. Donk, m bezwen, m pral eksplike w kòman n ap fè march online sa. Donk, tout moun ki pa ka rejwenn mach fizik la pou yon rezon pou lòt, w ap patisipe nan sa. Bon, n ap fè tout moun patisipe nan mach an liy nan. Ok, men moun ki pa ka deplase yo, sa ap yon altènativ pou yo ka vini. Ok. Wi, moun ki pa ka deplase yo, jan pastè di, sa ap yon altènativ pou ou menm. Nou rann li trè senp. Bon, e pa sèl moun ki p ap ka deplase yo, tout moun nèt. Tout moun nèt, yeah. Paske sa li menm tou l ap gen enpak. This will have its own impact too. Ok, sa n ap bezwen tout moun fè. What we need everyone to do, W ap gen mayo sou nòmalman. You'll have your normal t-shirt wearing. Epi w ap fè yon foto oubyen yon videyo. And take a video or a photo. Si w fè yon videyo, ou pa bezwen fè l, ou pa bezwen kenbe l long. Don't make a long video. Jis di m ap mache pou peyi m. Just say, "I'm walking for my country. I'm marching." That's it. Epi ou upload li. And you upload it. Nan Facebook, Twitter, ansanm avèk Instagram. To Facebook, Twitter, and Instagram. Epi lè w fin upload li, After uploading it, itilize hashtag use hashtag Souf pou Ayiti. Souf pou Ayiti. Jan w wè l parèt sou ekran la, As you see on the graphic on the screen, li gen hash sign nan oubyen siy yo rele dyèz la. The hashtag sign. Epi w mete Souf pou Ayiti jan w wè l ekri a. Ok, nimewo 1, ann retounen sou li ankò. Nimewo 1, yo pran videyo oubyen yon foto. Nimewo 2, kisa yo fè? Ou poste l. You post it. Sou Facebook oubyen sou Instagram, Facebook and Twitter. Instagram, Facebook and Twitter. Nimewo 3. Nimewo 3, ou mete yon hashtag ladan. You put a hashtag on it. Donk, w ap itilize siy dyèz ki devan, epi w ap make Souf pou Ayiti, jan l ye a. Souf pou Ayiti, as you see it. Ok. Epi kounye a, gen de seri de moun nou ta renmen pou tag. There's some people I want you to tag. Nan hashtag sa. In this hashtag. Oubyen nan post sa. On the post. Ok, ban m fè w konprann kòman sa fonksyone. Let me help you understand how this works. Sa vle di pandan mach la pral fèt. While the march is happening, gon seri de otorite ki ka deside. There are some authority figures that may decide. Sou sò peyi Dayiti a leksteryè. On the outside of Haiti. Nou tout vle kontakte otorite sa yo an menm tan. We want to contact all those authority figures at the same time. You hear what I'm saying? Èske nou konprann sa m ap di a la? Do you understand what I'm saying? Dimanch, Sunday, nou tout pral kontakte otorite sa yo an menm tan. We're all gonna contact those authority figures at the same time. Paske lè w fè yon mach fizik, when you do a physical march, poukisa w fè l? Why do you do it? Ou fè l pou atire atansyon otorite yo. It's to catch the attention of the authorities. Is that all right? Lè w fè yon mach fizik, when you do a physical march, ou fè l pou atire atansyon otorite yo sou yon pwoblèm. You do it to attract their attention on a problem. Sa vle di menm jan w ka fè l fizikman, just like you could do it physically, ou ka fè l virtyèlman tou. You can also do it virtually too. Donk, sela vle di n ap atire atansyon yo nan sans sa. That means we're bringing their attention to that matter. So we have it here. Donk, aprè w fin mete hashtag Souf pou Ayiti, after putting hashtag Souf pou Ayiti, now, w ap mete at, you're gonna put menm jan lè w ap voye yon mesaj WhatsApp, ou make at. Just like you're sending a WhatsApp message, you say at, the person can see it. Ok. Premye moun w ap gen la. First person you're gonna have here. Ok, se POTUS. POTUS. Sa se hashtag, sa se, kisa, sa se the tag, what? Yeah, sa se prezidan Dèzetazini. Ok, sa se Mesye Biden, prezidan Dèzetazini. President of the United States. Sa vle di n ap bonbade Mesye Biden. We're gonna bombard President Biden. All right. All right. Dezyèm bagay. Second thing. Dezyèm moun nou gen. Dezyèm nan se Kanada ki sou dosye a. Second is Canada. That's the one. Sa se pou Justin Trudeau. That's for Justin Trudeau. Sa vle di n ap bonbade Justin Trudeau. We're gonna bombard Justin Trudeau. Twazyèm gwo vwa nan dosye sa. Third big voice in that matter. Twazyèm nan se Emmanuel Macron. Emmanuel Macron. Donk sa se kòman handle li sou rezo sosyo yo, That's his handle Emmanuel Macron. On social media. We're gonna write his name. Èske sa va? Is that all right? Ok. Apre sa, lòt la se Blinken. And the one is Blinken. Blinken se sekretè d'Eta. That's the Secretary of State. Donk se li menm, se youn nan moun ki enpòtan sou dosye sa. That's one important person in this case. Ok. Meloni. Ok, Meloni Joly. Meloni Nou genyen. Joly. Yeah. Li menm, li se minis dè zafè etranjè o Kanada, ki sou dosye sa tou. Ministry of Affairs of Canada on this case too. Antonio Guterres, Antonio se li menm ki sekretè jeneral Nasyonzini. Secretary General of the UN. E setyèmman, nou genyen United Nations. United Nations. Ou konnen lè w ap voye yon mesaj bay yon moun epi w make at, epi w ekri non moun nan, at, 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 at. And you write their name. Donk dimanch, So Sunday, sa vle di nou ta renmen pou moun sa yo annik rete yo wè. We'd like the people to stay there and see. A midi, At noon, yo resevwa they receive 70 000 mesaj, 70,000 messages, 80 000 mesaj, 80,000 messages, 150 000 mesaj, 150,000 messages, 200 000 mesaj, 200,000 messages, 500 000 mesaj. 500,000 messages. Sa vle di a midi, That means at noon, nou tout pral kòmanse poste. We're all going to start posting. Oubyen tout moun sa yo, or all these names, avèk hashtag Souf pou Ayiti. Hashtag Souf pou Èske nou dakò sa m ap di a la? Do you agree with what I just said? Donk, sela vle di sa pral atire atansyon yo This will draw their sou sa k ap pase a la. attention on what's happening. Donk, tout moun ki bezwen pran hashtag sa, pa hashtag sa yo, oubyen those handles, If you want to receive those handles, adrès sa yo, ou ka pran foto yo kounye a. Just take a screenshot right now Ou kapab genyen l nan telefòn ou. to have it on your phone. Dimanch a midi, Sunday at noon, lè mach la kòmanse, when the march starts, nou tout pral poste ansanm. We're all gonna post together. Lè w ap poste foto pou mach la, When you're posting the photo for the march, poste tout sèt non sa yo. Post all these seven names. Sa rele mach an liy. That's called online march. Pou tout moun For everyone ki nan otorite yo, who are in the authority, otorite yo, authority, konnen nou mobilize they will know that we're pou yon mobilized meyè Ayiti. for a better Haiti. Nou mobilize We're mobilized pou yon meyè for a demen. better tomorrow. Nou mobilize We're mobilized pou yon meyè pèp. for a better people. Bay Bondye yon bèl aplodisman. Give God a great applause. Alelouya. Hallelujah. Ann nou di glwa. We say glory. Glwa, glwa. Glory, glory. Glwa, glwa. Glory, glory. Amos. Amos.